Nous sommes en direct depuis Saint-Martin. Depuis Saint-Martin. Ok. Nou wè jan siklòn nan ye la. Bagay ap ravaje, nou wè jan lanmè a ye la, jan lanmè a move. Epi moun pa ka sòti. E anpil van k ap vante, pa gen anyen k rete nan makèt yo, tout moun gentan pran tout sa pou yo pran deja. Nou menm, m ap konseye nou, nou menm ki an Ayiti, mete dlo, mete tout papye enpòtan nou, mete yo prè. Epi moun TikTok yo, m konnen nou abitye tou sou Facebook. Moun Facebook yo, m ap di nou mete tout afè nou, kache tout afè nou, paske tan an pral pi move. Ok, nou gen kòlèg nou, Kaspal Banachia, ki Orleans, ki depi Bastè ki pral eksplike nou kòman sa ye. Ok. Blonsky, kòman eksplike moun yo depi Bastè kòman sa ye? Comme vous le voyez donc, je suis sur le boulevard maritime à Basse-Terre en direction de la fin. Oh, Ok, m ale, babay, se konsa sa te ye. Nou wè lanmè a pran Lonsky la, li chavire Lonsky, epi Lonsky tonbe joure kounya manman lanmè a, Lonsky tonbe antre kote l pa dwe antre pou lanmè a. Alò se sa siklòn nan fè. Siklòn nan, li gade van gentan pran Lonsky la etanke reprezantatè nou e Gran Blak 80 depi Senmaten. Men sa siklòn nan fè la, nou menm lòt jounalis yo, atansyon paske pou nou pa bay lanmè a do lè n ap fè entèvyou yo, paske sa li trè danje, paske li ka deklannche son sonami epi l tou al avè nou. Alò, kòm li pa gentan ale avèk Lansky, Lansky, e m swete w pral pran bon ti te jenjanm pou rafrechi w, paske m santi w frèt. E parapli a kraze, men pa m nan kraze tou.